Frè m ak sè m yo, fò nou santi nou kontan dèske Bondye li menm li akòde nou gras sa pou nou kapab kontinye pataje la bonne nouvelle du salut ansanm avèk nou. Se pou rezon sa, nou deja swete w byenveni ansanm avèk nou nan seyans sèvis nou Esprit de prophétie, événement des derniers jours, Dènye kriz nan monn nan. Maten an nou pral chante avèk gete. Nou pral chante nan nimewo 112. Nou bezwen fè w konnen Du ciel bientôt Jésus va revenir. Jezi Kris prèske retounen frè m ak sè m yo. Nou dwe kwè l, vle ou pa, Jezi Kris ap retounen byento. Se sa k fè nou dwe prepare n. Du ciel bientôt Jésus va revenir, si c'était aujourd'hui, tous radieux nous le verrons venir, si c'était aujourd'hui. Alors tous les saints à sa vue et ses enfants sûrs de sa venue iront avec lui sur la nuée. Si c'était aujourd'hui. Gloire, gloire, Jésus revient bientôt, bientôt. Gloire, gloire, nous le couronnerons. Gloire, gloire, et nous l'adorerons. Gloire, gloire, Jésus revient bientôt. Amen. Amen. Frè m ak sè m yo, nou pral li ansanm avèk nou maten an nan Apokalips, Apokalips 20, vèsè Apokalips 20, vèsè 7 a 8. Nan Apokalips 20, vèsè 7 a 8, li di nou, Celui qui vaincra héritera ces choses. Je serai son Dieu et il sera mon fils. Mais pour les lâches et les incrédules, les abominables, les meurtriers, les impudiques, les méchants, les enchanteurs et les idolâtres, tous les menteurs, leur part sera dans l'étang ardent de feu et de soufre, ce qui est la seconde mort. Amen. Frè m ak sè m yo, Bondye di nou maten an nan Apokalips 20 vèsè 7 a 8, ou menm ki pa fè volonte Bondye, sa se jan de rezilta sa w ap genyen, sa se jan de rekonpans sa w ap genyen. Ou menm k ap mache bay manti, k ap mache fè de choz ki pa nan volonte Bondye, ebyen, maten an, Bondye fè w konnen rezilta w p ap lòt kote ke se nan adan souf dife a ke li ap ye. Se pou rezon sa maten an, frè m ak sè m yo, nou dwe kontinye kwè nan Bondye. Nou dwe kontinye fè volonte l. Nou dwe kontinye travay pou li, paske nou pa gen lòt bagay ankò ke nou kapab fè ke se kwè nan Bondye nou an, ki pa lwen pou retounen. E sonje nou te fè yon, nou te li yon vèsè avèk ou lotrejou nan Apokalips 2 vèsè 10 a 11, li te di nou, nou pa dwe pè sa ke nou genyen pou nou soufri. Paske pou volonte Bondye, e pou anpil bagay Bondye li, e, li, nou, yo pral mete nou nan prizon. Ebyen, jan de bagay sa yo nou pa bezwen pè yo, paske Bondye di nou, l ap avèk nou jiskaske li va retounen. Nou pral leve frè ak sè nou sa yo nan priyè dentèsesyon, ki se Fania Jacques, frè Jules Clément avèk tout madanm ni, e sè Ginette, sè Majorie Paul. E ou menm maten an ki poko tande non site, nou espere ke Bondye li menm li deja konnen w mye ke nou menm, e l va fè des choses nécessaires pou ou menm. Ou menm ki malad maten an, pran yon atitid reveransye. Ou menm ki gen pwoblèm travay, ou menm ki gen pwoblèm, kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, Recommandez ton sort à l'Éternel e l ap pran swen ou. N ap fèmen zye nou pou nou kapab priye. Bon trende Pè pa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou ta gras enfini. Mèsi pou tout sa w fè pou nou, Senyè, tout sa w ap kontinye fè pou nou. Maten an, nou santi nou kontan, nou santi nou rejwi dèske w ba nou gras, ou ba nou opòtinite pou nou kapab kontinye pataje lapawòl verite e prezan ansanm avèk frè ak sè nou yo. Nou remèt lavi chak frè ak sè nou sa yo ke nou sot leve nan lapriyè. Sa yo ki malad, ke w va geri yo espirityèlman e fizikman. E ou konnen e sa k ap tande nou yo, nou pa konnen yo, ou konnen yo mye ke nou menm. Nou mande w fè pase yo sekou de yo menm, Senyè Dye Toupuisan. Ede nou pou nou kapab konprann, nan, pou nou kapab gade nan siy tan, pou nou kapab konprann nan ki tan n ap viv, Senyè Dye Toupuisan, pou nou kapab prepare nou e reveye nou, pou nou kapab tann retou. Mèsi pou ta gras enfini. O non de Jezi Kris nou priye w. Amèn. Amèn. Wi frè m ak sè m yo, e nou fè yon ti erè tou piti ke nou bezwen korije li. Se Apokalips 21 nou sot li avèk ou avan priyè dentèsesyon an. Apokalips 21 vèsè 7 a 8. Amèn. Amèn. E pou ale pi lwen, pou nou kapab avanse, e nou tout konnen ke nou gen yon liv n ap li ansanm avèk ou ki se Esprit de prophétie, Événements des derniers jours. Nou ankouraje w frè m ak sè m yo pou ou kapab li liv sa, paske w ap jwenn anpil bagay k ap ede ou. Nan chapit nou rive, nan chapit ke n ap li ansanm avèk ou, se chapit 8. Nan sesyon ke nou rive ansanm avèk ou, li di sendika travayè yo yon sous ajitasyon pou advantis yo. Mèsi Seyè Dye Toupuisan pou revelasyon pawòl ou. Ede nou pou nou kapab kontinye pratike laverite, pou nou kapab kontinye pataje laverite avèk tout sa yo ki bezwen, paske nou konnen tan an vrèman pwòch. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Sendika travayè yo, yon sous ajitasyon pou advantis yo. Sendika yo pral youn nan afektè sa yo ki pral lakoz, sou tè sa, yon peryòd ajitasyon tankou nou pa janm te wè depi nan kòmansman mond la. Yon ti kantite moun ap jwenn tout mwayen posib nan sèten sektè komès. Sendika yo pral fòme ak moun ki refize ini yo pral pral pran mak la. Paske nan sendika sa yo, li pral byento trè difisil pou enstitisyon nou yo kontinye travay nan lavil yo. Avètisman, Avètisman mwen se, rete deyò lavil yo, pa bati mezon retrèt nan vil yo. Nan yon ti tan, pouvwa kontwòl sendika yo ap vin pwosesif. Frè m ak sè m yo. And he continued, li di, tan ap tèlman vit, moun gen control sendika, travay sendika ap bay anpil oppression. And sa vre, Ellen G. White eksplike, excuse me, Ellen G. White eksplike ou gen ti gwoup moun ap vini ansanm andan business, ap vini ansanm and fòme yon trade unions. Trade unions, sa sendika pou travay, excuse me, excuse, sendika pou exchange business, like import, export. Pou egzanp, ou gen Chinwa, ou gen Canada, Etazini, France, nou, ou gen yon gwoup, Ellen G. White di, ap vini ansanm, ou pa ka antre and sòti avèk Avèk pwovizyon. Avèk machandiz. And li ap vin difisil pou institutions, Ellen G. White di. Adventist institutions, pou avanse. Sa vle di, Bondye bezwen pèp retire kò nou nan vil. 'Cause the labor unions, the syndicat travay, li different pou syndicat pou trade or exchange. sendika pou travay ap mèt sa difisil pou kenpòt moun demen si Dye ve fè kenpòt bagay, 'cause it's gonna be a ti group moun ap control tout population. E tankou pandan w ap di sa la, m sonje, m vin raple m, lè kowona te fèk antre nan lemond. Ou ale nan makèt, ou pa ka jwenn manje. Ou konprann? Tout makèt blanch, epi gade se yon ling, se yon goumen kòmsi ou vin santi Sentespri ou pa, ou santi ou pa alèz paske ou santi plas ou pa la. Ou konprann? Ebyen, tout moun ap plenyen, non, bagay pa antre, bagay pa antre, ay, bato pa vwayaje, pa gen export, pa gen, ou konprann? Ebyen, se sa, frè m ak sè m yo, e sa k pou fè nou kwè nan espri de pwofesi. Paske vrèman vre, nou wè tout sa tan an di yo, e tout sa espri de pwofesi di yo nan tan an vrèman vre. And pou egzanp, jodi a, ou gen tan, sipèmache or businesses pa ka jwenn pwodwi, and anlè sa, tout bagay vin byen chè. Byen chè. W ap gade menm materyo de konstriksyon. Tankou gon lè nou t al fè yon tchèk nan materyo de konstriksyon. Moun yo di nou non, pa gen bwa, pa gen bagay, yo pa antre nan peyi a, pa gen, imajine w. Right. E peyi plen ak forest. Ou konprann? But moun pa ka jwenn. Poukisa? It's ti group ap control machandiz. Ebyen, se sa. And y ap mèt sa, e moun ap ka control ou menm. Li ka control ou menm, ou pa retire ou kò nan Babylon. E se sa yo ki pral vin rale yon sèl kòb, paske talè se yon sèl kòb ki pral gen nan latè. Wi, yon gouvènman. Yon sèl gouvènman. E ou menm ki pa t prepare w, kisa w pral fè? E sa k fè depi jounen jodi a, frè m ak sè m yo, ou gen tan devan w toujou. Ou gen tan pou kapab kontinye prepare w, pou kapab kontinye reveye w. Nou espere ke Bondye li menm nan gran amou enfini li, kapab kontinye fè chimen li ansanm avèk ou. E n ap pral chante yon dènye stwòf nan nimewo 112 avèk gete, avèk lafwa e avèk esperans. O que Jésus trouve en nous des cœurs droits, s'il revient aujourd'hui. Fait en priant docile à sa voix, s'il revient aujourd'hui. Avons-nous tous cette assurance d'être enlevés en sa présence dans le séjour de sa puissance, s'il revient aujourd'hui? Gloire, gloire, Jésus revient bientôt. Revient bientôt. Gloire, gloire, nous le couronnerons. Gloire, gloire, et nous l'adorerons. Gloire, gloire, Jésus revient bientôt. Amen. Amen. Mèsi Gran Kreyatè ankò pou mizèrikòd nouvo maten. Mèsi pou opòtinite pou tande pawòl pou vi. And men pray, Jehovah Jireh. Ou ka beni pawòl ou Yahweh avèk pisans. Beni pawòl ou, Senyè, avèk limyè pou eklere tout kè, tout kè, tout kè tèt di, Senyè. Men pray ou ka mèt dousman, konsa ou promise nan Ezekiel 36, verse 27. Ou promise pou retire de kè di e mèt kè gen flesh and dous pou resevwa pawòl ou. So, silvouplè, Senyè, mi souplike sa maten, e mi pray tout moun ka mèt kè dous pou resevwa nan non de Jezi Kris, nou pray. Amen. Amen.